3 mwa. Anpil betiz, anpil deriv politik fèt kont yon prezidan ke nou pa t gen kapasite pou nou ini nou pou nou jete, paske le pouvoir était à votre porte. A chak fwa li vini nou bouskile pouvwa la. Te menm gen kesyon lòske Jean Hérissaire te premye minis osi. Vous ne pouviez pas vous entendre. Soit pour l'accepter ou faire une autre opposition, et c'est ce que nous appelons l'opposition dans l'opposition. On vous a proposé Edmond Alzuré comme Premier ministre. Kisa k fè sa pa t janm ka mache? Bon, mwen jis raple m de liy konba mwen. E se angajman m te pran ak mesye yo, fasèt militan an, m p ap trayi liy nan. Si m ap avanse, fò m avanse ak yo tout. Nan lè prezidan Jovenel ap pale ak mwen, se pa tout moun ki te aksepte ke m ap pale ak prezidan Jovenel. Gen de nèg ki te kwè ke se nòmal, li bon pou n konnen sa k ap pase nan lòt kote barikad la. Gen lòt ki pa t konprann li, ki te itilize l kòm de bagay politik kont mwen. Èske se akize ke mwen rankontre Yon ti kesyon entre les lignes, èske se paske se pa te yo petèt? Se pa te yo, yo te swete se yo. Paske gen yon ti chante konsa, wi, si l pa nou, li pa bon. E gen moun ki rankontre Jovenel lèswa. E m t ap di Valery Numa, anpil nèg pale ak Jovenel Moïse, gon grenn nèg ki aksepte di l se Beauplan. E m ap toujou di l. J'avais cette information et si se Jovenel Moïse ki ta nan emisyon an la, li te vle di konbyen moun ki pale ak li, ou t ap sezi tande sa. E prezidan te di li, m pale avèk tout moun nan opozisyon, a dit le président. E sa w pa ka konprann, gen anpil moun ki pale ak Jovenel sou telefòn mwen tou. Ou konprann sa sa vle di? Èske ou konprann sa sa vle di? Si w pa konprann, jis poze m kesyon sa. M pa konprann. Sa vle di ke m ap pale a menm Jovenel Moïse yo kont lan, epi m pase yon lòt moun telefòn nan pale ak Jovenel Moïse. Kòm òm deta, m pa gen pou m di pèsòn ke l te pale ak Jovenel Moïse, sof li menm ki gen pou l asime ke l te pale. Nou te di sa, petèt kesyon yo ap pi rapid, men repons yo ap kout. Oditwa la va konprann sa, paske nou pa gen anpil tan. Men poukisa moun yo ap fè popilasyon sa? Bène popilasyon an, regle zafè pèsonèl yo, fè santi y ap fè yon konba politik. Yo gon kote yo vle ale, yo pa eksplike pèp la. Yo gon kote yo vle ale, yo pa eksplike pèp la. Ki kote yo vle ale alò? Bon, gen de bagay inavwe. Mwen menm, m se yon liv ouvè. E se sa k fè fòs mwen. W ap pale de 3 manda, se sa k fè fòs mwen. M ap pale ak Jovenel Moïse, m pa jwenn antant avè l, m ap pale ak li. Se ke lè m ap pale ak li, m pa konnen si m pa sou spikè, fòn tout moun ap tande. Jovenel Moïse konn avèk on zanmi m, epi zanmi an di, Bop, men m pa avèk prezidan an. Bop, entèl bò kote m la, m pale avè w. M di prezidan, m pral transmèt mesaj la bay mesye yo. Kisa pou m di yo? E finalman, se sa, petèt pou retounen a kesyon lan, ki fè m pa rive premye minis. Paske mwen konprann ke lopozisyon poko pare. Pa gen matirite ase pou asime sa ke mwen m li nan liv syans politik. Yo te pwopoze Kelly Bastien kòm premye minis egalman, ki sa k fè sa pa mache? Paske Kelly toujou tyen aske gon akò laj avèk tout lopozisyon. E se sa mwen menm Beauplan mwen te vle. E mwa davril mwen menm avèk Jovenel Moïse n ap pale de sa. Di prezidan se yon akò pou chèche. Poukisa 1 an sa pa pataje antre ou menm e pèp la, piske se yon 1 an ki konteste? Si m te nan plas pa w, m t ap fè 6 mwa nan 1 an, m t ap kite lòt 6 mwa e ke premye minis mwen an, li pote responsablite a. M di misye, petèt, m pa di yo t ap padone w, men w t ap sòti plizoumwen byen. Tout moun t ap sòti byen. E lopozisyon t ap jwenn yon fenèt pou l rantre nan pouvwa a. Lopozisyon tèlman pouse lwen, men nan si w pa ouvri yon fenèt pou y antre, ka gen difikilte pou y antre. E si mwen menm ou vle m avèk ti gwoup pa m, de nèg tankou Kelly Bastien, de nèg tankou Manasseh, m p ap ka vin jwenn ou. Si pou m vin jwenn ou, fò omwen bagay la laj pou lòt yo rantre tou. E m te menm pwopoze l, men nan jiwon pou l pran premye minis. Menm si se pa mwen menm ki premye minis, pou m aksepte menm anndan gouvèneman an. M di misye gen de moun ki p ap goumen antre yo nan politik. Yo gon dimansyon yo p ap goumen antre yo, menm si youn pa dakò ak lòt. Yo gon pase petèt, yo gen de konplisite, de deal. M te pran de non. E ke malerezman, sonje byen se pa nou menm k ap konseye prezidan, mwen m te pale, m ap pale ak li. Donk konseye politik li, m pa konnen. Petèt bagay la pa byen tonbe bò kote yo. Alò, senatè Kelly Bastien te gon bagay li te di, n ap itilize li, e se le président de la République qui conseille ses conseillers. Bon. Ki byen sa. E ou konn sa m regrèt, se ke Jovenel Moïse rive yon kote, misye plenyen de sitiyasyon l avè m. Ke l di m li anvi dechaje l de tout sa yo. Li anvi di l, misye li di l piblikman tou. Te di chak moun gon wòch nan men, mesye ann sispann. Lè l di l, gen de lè li fin pale, li fè eksprè, li pran videyo a l voye ban mwen. Ou konn sa vle di? Sa vle di ke li pran videyo kote l fin pran lapawòl la, li voye l ban mwen. Jovenel Moïse pral adrese l a lopozisyon, telefòn nan sonnen, li di, Bob, kote w ye? M di, misye m lakay mwen. Èske ou ka branche TNH? M di, poukisa prezidan? M pral pale. Mesye, m pral pale avè nou, m ta renmen w tande mesaj la. L ap motive m. Men, mwen fè mesaj sa yo pase. Men w konnen m pa poukont mwen. Mwen tyen aske l fè yon akò politik, men akò politik la gen dwa pa t ap bon pou li tou. pou ke tout moun ladan l. E jodi a, se menm akò politik sa n t ap pale a, se li ki a l'ordre du jour. Se li y ap chèche, se li y ap chèche ki Se li ki a l'ordre du jour. E gon lòt bagay m te vle ajoute tou. Pandan tan sa a, m ap rankontre tout diplomat. E jodi a, m te gon manda ofisyèl de lopozisyon pou m rankontre tout diplomat, ke swa an Ayiti ou aletranje. Jodi a, pandan m pa nan SDP, depi m rankontre yon diplomat, se yon pwoblèm. M rankontre Loria, se pwoblèm. Pandan m al laba, m al rankontre. N ap fini sou sa, paske w te rankontre le diplomate Daniel Fuchs, anvwaye espesyal Dèzetazini an Ayiti. N ap fini sou li. Men m vle poze w petèt yon kesyon pou eseye konprann. M gen yon gran òm politik, ke nou pa vle site non li la tou, petèt kesyon de endiskresyon, ki di ke souvan nèg y ap mennen batay yo, se pa yo menm pou wè, se moun ki dèyè do a. Sa konn rive. Paske Se tankou bandi yo konn di, se pa yo menm ki gen zam, se pa yo menm kache zam nan, se moun ki ba yo zam nan pou moun wè. Se yon moun petèt pignon sur rue ki di ke lè w wè politisyen an devan sèn nan, se pa li menm pou wè. C'est-à-dire les politiciens ont des maîtres. Bien sûr. Petèt yo ta ka anvi fè de bagay, yo pa kapab akoz de mèt yo, se sa ou vle fè nou konprann? Sa konn rive. Paske majorite nèg m ap fè politik, m ka amitye ase ak yo pou n ta reflechi ansanm pou n avanse. Dèfwa ou pa wè kisa k anpeche nèg la avanse. Nèg la fè menm lojik avè w. Lè Jovenel vote pou Venezuela, m di mesye nou pati pou 2 zan. Diplomasi a se yon kesyon de deal. Misye fè yon deal pou manda l la. Li vote kont le Venezuela. Son sakrifis il Se yon sakrifis li fè. Omwen misye gen 2 zan manda. Kisa n ap fè pandan 2 zan sa a? Men gen de moun ki di, a pa gen po, volim moun ap mete nan lari a epi. Peyi lòk, ban m rakonte w petèt yon ti istwa dirèk an kesyon. BINUH ap antre, entèlijans jounalistik ou petèt, on ne sait pas, entèlijans tout court. Gen moun ki di, e nou di ke depi BINUH antre, opozisyon pèdi konba. Èske nou te wè sa tou? Non, nou pa t wè l konsa. Byen okontrè, ou sonje dènyè manifestasyon nou fè al devan BINUH, wout ayewopò. Nou t al pote mesaj menm, pote lèt, pote mesaj. Nou pa t wè l konsa. Ilizyon fè kwè ke volim moun k ap nan lari a, konpòtman popilasyon ap mete Jovenel deyò. E nou menm tou nou te panse ke kòmsi menm jan ak gran peyi yo, depi moun nan pa ka dirije, l ap rive yon kote l demisyone. Se yon ilizyon wi. Donk, n ap resite de bagay ke nou wè nan gran peyi. Se tankou w ap jwe stad Sylvio Cator, epi w konn se Maracana w ap jwe. M pa konn si w konprann. Sètadi ke gen de bagay ki pa aplikab a stad la, li pa gen tout piblik sa, tout bagay, epi ou panse. M panse se nan ilizyon sa. Nou dakò sou plato a ke opozisyon an konsyant kèlke pa quel a été le problème et quel est encore le problème à travers les explications. La phrase n'est pas dite peut-être de cette manière. M pa di l'opposition a été le problème, men jodi a opozisyon an konstate ke gen pwoblèm. Li konstate gen pwoblèm. Paske lè w t anndan pwoblèm lan, l ap repete, ou pa rann ou kont gen pwoblèm. Se lè kounye a ou fas a verite a, ou vin di kèt men avan te gen pwoblèm. Se tankou se yon match ou fin jwe. Ou pran gòl la, ou panse abit lan te gen fot, li pa sanksyone. Epi ou pral regade kasèt la, ou di la se mwen ki peche. Se ou ki te kreten. Ah mesye, la m te peche. Kreten. Men m gen enpresyon kounye a lopozisyon ap gade kasèt la, li di la nou te peche. Vous ne voulez pas reprendre. Est-ce que le mot est trop fort? Petèt si lanati ba yo chans pou yo refè yon lòt konba, yo p ap fè menm jan ankò. M kwè nan sa. Ok, sénatè Evaléa Beauplan, nou vle fini sou pwen sa. Vous n'avez pas voulu vous asseoir avec le président Jovenel Moïse, quand j'ai dit vous, l'opposition de manière générale. Non, se pa ke m pa t vle, m te preche l. Non, quand j'ai dit vous, m pa pou kont mwen, men nan otomatikman majorite a deside, m pa t ka fè otreman. Mwen menm, Kilibatyen te toujou preche aske nou jwenn yon teren dantant avèk Jovenel. Gon lè Jovenel Moïse gentan monte machin. Li enpoze l fò l wè m jodi an. Finalman, m fè agresyon sou nèg ki rele m pou di m men prezidan an wout, m di men m di w m pa lakay mwen. Bon, m di w m pa lakay ou, mwen ou di m prezidan an wout, ou pa ka di m sa. M di misye mwen k mèt kay mwen, m di w m pa la. Ou konprann sa sa vle di? An politik. Donk, sou non politik Duvalier, aprè ou te ka asasinen wi. Ou pa konprann. Sa vle di ke ou rive fas a yon pouvwa, menm dyalòg ou pa deside. Vous refusez, ou pa vle pale avèk yon prezidan. Or, dezavantaj ke m genyen, se mwen ki pwen kontak la. Sa vle di ke mesaj sa yo se mwen ki vin jwenn, yo vin jwenn. E repons yo pase pa mwen. Se tankou se mwen menm ki di an. E misye konn repwoche m, l ap eksplike m kiyès ki grann li, kiyès ki papa l. Men pwoksimite lafanmi m. M pa ka kite nèg yo fè sa. Finalman, li fini pa konprann mwen. Li wè ke m pa t si movè ke sa. N ap pran yon randevou sètènman. N ap pran randevou sètènman pou nou kontinye pale de sa, paske nou te di n ap fè yon kòk-alann, men gen de pwen pou nou retounen sou yo avèk ou, senatè Evalia Beauplan. Nou rankontre Daniel Foot, de kisa nou pale? Nou pale de kesyon ensekirite a. E piske lentènasyonal kwè ke fò gen altènans politik la, fò gen yon kote k rive eleksyon fèt anndan peyi a pou chanje pèsonèl politik la, dotanplis eleksyon pa janm fèt. Pou nou rive nan eleksyon sa yo, gen plizyè bagay pou nou mete sou tab la. Kesyon ensekirite, ou konnen deja, nou pale de li, kòman lentènasyonal ap sipòte nou pou omwen nou kapab konbat sa k genyen la a, peyi a ki gangsterize un peu partout. Nou pale de konsèy elektoral, yon konsèy elektoral ki te chwazi de manyè inilateral pa lekip de Jovenel. Jodi a, li pa enspire pèsonn konfyans. Fò ke aktè yo patisipe nan chwa nouvo konsèy elektoral la. Nou pale de kat elektoral la. Te gon skandal, demagogi, de choz konsa. Epi de kat ki potko ekspire. Epi gon lòt kat ki vin jwenn nou, gen moun k ap fè plizyè kat, nou pale de sa. Nou pale de gouvènman Ariel la. Gouvènman Ariel la, Ariel manke lejitimite, oubyen l pa genyen ditou. Paske konstitisyon an, li di klè, premye minis lan dwe emane du parlement. Se prezidan k chwazi, ratifié par le parlement. Le parlement est dysfonctionnel, misye pa gen lejitimite sa a. Mentnan, lè w pa gen lejitimite sa a, mentnan fò w chèche l, pwize l yon lòt kote. Pou w jwenn li, se lèzaktè politik e lasosyete sivil, atravè yon akò politik ki ta dwe ba li l. Akò sa a, li poko genyen l. Li premye minis. Donk, si nou pa korije sa, mentnan nou pral rive yon kote, yon moun san lejitimite k ap mennen yon peyi, li ka mennen l vè laderiv. Mentnan, pouvwa ke nou abitye, o pwen de vi kiltirèl, menm konstitisyonèl, menm enstitisyonèl, se yon pouvwa bisefal. On prezidan avèk sè atribisyon, on premye minis avèk atribisyon pa l. Mentnan, yo pa ka delege pouvwa prezidan an a premye minis lan. Vice versa. Paske an nou pran egzanp, ou konnen l deja, prezidan an se li ki chwazi anbasadè yo. Si gen de nouvèl direktiv politik, se le prezidan ki san chaj. On premye minis pa ka chwazi l. Prezidan an fò l veye a desizyon de jistis yo pou yo byen aplike. Premye minis lan pa ka fè l. Prezidan an se li ki prezide le konsèy dè minis. Li pa ka fè l nan plas li. Prezidan an se li ki nome lè konsèy de bank, le direktè jeneral de la polis, menm si se an konsèy dè minis. Lè direktè jenero de manyè jeneral. Lè direktè jenero, li pa ka fè l. Sof si gon akò politik ki di wi, nou bay premye minis sa a manda pou l fè li. Fas a tou sa, nou plede aske gon pouvwa bisefal, avèk atribisyon a chak endividi, pou ke chak moun. Nou pale egalman de tranbleman de tè la. Jodi a, eleksyon yo ta dwe avanse pli lontan, pli lwen, pa rapò a peyi a k ajenou. Nou pa ka kite yon peyi ajenou epi moun ap pale de eleksyon. De politik de eleksyon. Moun yo poko, moun yo gen de moun ki pa gen adrès ankò. Donk nou pale de tou sa avèk Foul, e li konsyan ke lentènasyonal dèfwa te konn enpoze l twòp nan sa ki gen rapò a pwoblèm peyi a. Jodi a, li panse fò lentènasyonal pran yon rekil, plis pridan nan konpòteman pa rapò a Ayiti. Èske nou gen asirans ke n ap gen gouvèneman ou pouvwa bisefal, on ne sait pas, dans les heures, dans les jours, dans les mois qui viennent? Se yon konba. E Ariel, antan ke medsen, misye gen nivo pou l konprann ke lè peyi a di halte la, li pa ka avanse, li pa ka avanse pou kont li. Donk, jodi a, gen anpil ekip k ap monte, mwen menm gen yon bèl ekip, kite m kite la, m pral nan yon gwo reyinyon avèk de gran sinèdre, pou omwen nou pran responsablite nou. Paske se pa di nou pa vle, fòk nou pran responsablite. E responsablite sa a, gen anpil nèg ki motive, fòk nou pran l pou anpeche ke peyi a prale lawot li prale a. E n ap raple Ariel a lòd pou nou di l ke pou kont li, li pa ka pote responsablite sa a. Mèsi bokou, Senatè Evallière Beauplan. Nou petèt pa gen tout tan devan nou, men m panse nou te fè yon bon ti rale nan emisyon jodi a. E tankou mwen sot di li, se petèt la première fois de toute une série. E fòk pawòl politik yo pale e pi souvan pou yon konpreyansyon, echanj, epi pou listwa, peut-être des choses que nou dwe konnen. Merci de votre disponibilité et merci à vous tous et à vous toutes d'avoir suivi la rubrique Le Point d'aujourd'hui. Je suis Jean-Jules Desauguste et à bientôt. Quand les nouvelles s'affolent, Métropole fait le point. Le point tous les matins, simultanément sur radio et Télémétropole. Le Point est une courtoisie de la BNC, Unipièce, MSC+, Arcordia Shipping et Lissa Lotto.